pou mande kòb, pou mande bagay sa yo, epi yo di non, yo pa janm fè sa jiska samdi. Epi lè m di, lè timoun yo ap pale sou wout lekòl la, pale, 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 m di a, si yo wè kòmsi la, si nou wè pou fè tout jou sa yo, yo pa mande Flora kòb, swa gon bagay ki rive l, bon, paske m pa kwè y ap kidnape yon moun konsa, san yo pa mande kòb, san yo pa. Epi vrèman vre, maten an, se nouvèl sa ki rive m nan kabann. Se paske manmi m te tande m t ap pale de bagay la, epi manmi m di, Nini, yo touye zanmi w lan, zanmi w lan mouri, ay sa. Epi m di, m pa kwè, m pa kwè kòmsi la ke Flora te ka rive kite mwen konsa nan yon sitiyasyon konsa. Bon, sa te vrèman fè nou mal. E kòmsi m te ka di nan nou tout ki la, kòmsi nou vin gen yon santiman de vanjans. Kòmsi nou pa wè nan ki peyi n ap viv la, yon jèn k ap eseye kòmsi la, k ap travay pou l itil peyi l demen, pou l ap sove dè vi, epi se vi pa l yo pran an retou. Bon, sa vrèman fè nou mal. Nou konnen ke zak sa a gen vrèman afekte peyi a, nou tout plis strès. E ou menm ki se zanmi Flora k ap viv ansanm avè l, ki atitid Flora genyen anvè ou? Bon, Flora se te yon moun ki pa t janm kòmsi nan afè moun. Li te yon jèn fi vrèman kourajez. Li toujou ap ankouraje timoun yo. Pa egzanp, si gen egzamen 3 li la toujou ap di, a medam leve bat bèk nou, bagay sa yo, travay. Donk, misye se men pa t janm konn gen kont ak pèsòn. E nan gade vrèman vre sa choke prèske tout lekòl la paske yo rekonèt Flora. Flora pa janm nan anyen ansanm avèk moun. Se yon jèn fi ki trè janti epi l trè afektyez tou. Li pa t, li pa t. Kwè ke Flora te ak, se te mennaj li k ap depoze l nan staj la, men li te al avèk l kèlke pa, ou pa konnen nan ki mennaj la. Bon, non, sa m pa kwè non, paske mwen pa te nan menm, kòmsi mwen pa t nan staj ansanm avè l, se lòt elèv ESI yo ki te nan staj ansanm avè l. So, m pa konnen. Li pa t konn di w li t ap sibi menas, li pa t konn pataje sa avè w? Non. Li pa t konn pale de bagay sa menm. Déshaïti, ansi ke anpil lòt medya kapab echanje ansanm avèk ou jodi a. Di nou donk, ak ki santiman ke w ap viv sitiyasyon sa a, lòske jodi a nou pèdi youn nan etidyan ki te ansanm avèk nou yo? Bon, pèsonèlman, sa fè m mal anpil difèt ke mwen pèdi Flora nan sans sa. Bon, se yon zanmi Flora te ye pou mwen. Nou te konn ap toujou woule bèt ansanm. Lè m nan staj, chak jou li mete m nan machin, achte dlo. Len ap voye dlo sou lòt, siye vizaj nou nan rad lòt. Bon, maten an, m resevwa nouvèl la, sa fè m vrèman tris. Alò, bonswa, n ap di mèsi paske donk nou chwazi resevwa batri medya sa ki la jodi a. Tankou nou konnen l deja, swit avèk donk sitiyasyon sa ki pase youn nan etidyan isit la, la nou te vini de fason aske nou kapab genyen kèlke mo nan bouch responsab yo. Mèsi difèt ke nou pral ba nou yon ide de etidyan sa. Bon, mèsi. Nou remèsye nou tout paske nou senpatize avèk nou nan moman sa. An fèt ke petèt ke pou lanmò an, se prèske menm jan avè nou maten an, ke nou pran nouvèl la nan Radyo Karayib, ke etidyant lan desede, men kòman sa te ye? Se ke se vandredi maten ke nou gen sekretè isit la, ke yon etidyan voye yon mesaj pou li di, i parèt ke gen yon paran ki di etidyan, paran an palan de Marline Flora Néristan. Lè ke mwen pèsonèlman li rele m, mwen di l ke ou sur, paske tèlman gen rimè, m di konfime vrèman ke etidyan an pa rantre lakay li. Lè ke li rele etidyan an, bon, m di an atandan m ap tann. Se kèlke minit aprè, madam Leonidas, ki se kowòdonatris de staj, li rele mwen, li di m wi, se konfime ke etidyant Marline Flora Néristan pa rantre. Lè sa nou di, enben, an nou rantre an kontak avèk responsab de staj, paske nan lye de staj yo, etidyant yo gen alafwa monitris e sipèvizez de staj. Lè madam Leonidas, ki se kowòdonatris de staj, li rele monitris de staj la, li konfime vrèman ke Marline Flora Néristan te vrèman nan staj jedi maten. E sipèvizez la tou konfime ke l te nan staj la e li pase tout jounen an nan staj la. Men se petèt dans la soirée, paske staj la tèmine a 4 è, men il est question ke yo te wè l tout 4, 5 è nan lakou lopital la. Men se aprè, kòman li rantre lakay li ke nou menm nou pa konnen. Kiyès ki te vin chèche l, nou menm tou nou pa konnen, sof demen ki se nan vandredi nan la matinée ke yon pwòch li rele yon etidyant ki di èske l te wè l, li pa rantre lakay li. Se a ce moment là ke nou menm nan fakilte syans enfimyè Inivèsite Notre Dame d'Haïti, nou konfime vrèman ke etidyant Marline Flora Nerestan li pa t rantre lakay li.